Alo, alo, m espere w ap kenbe e w rete pozitif. Byenvini sou Chemika BBF e byenvini nan nouvo videyo sa a. Pou mwa mas la, nou te gen kòm tèm feminis, nou te pale de yon ekip sijè ki lye a feminis. Pou mwa davril la, nou te pale de evèy, kòman m kenbe, eksetera. Se te ti moman entim mwen ansanm avèk nou. Pou mwa me a, moman entim yo te kòmanse, m te pataje ansanm avèk nou moman mwen te genyen nan rezidans de ko-kreyasyon rezidans feminis entèseksyonèl la. Pou mwa jen an, nou pral genyen de kòmantè sou de bagay k ap pase nan aktyalite a. Ok, bon, ou wè, pa fòseman aktyalite politik, ni kiltirèl, ni feminis, eksetera. Men vrèman, vrèman sou aktyalite a. Antouka, mwen vle di mèsi nou tout ki te gade dènye vlog mwen yo. E mèsi nouvo abone yo, byenvini nan kay la, byenvini nan fanmi bèl moun nan. Epi, vwala, m ap tou kòmanse touswit avèk videyo jodi a. Mwen ap fè yon kòmantè sou yon emisyon ki sou yon medya. Emisyon an se Rencontres et Mystères. M pa bezwen fè sispens eksetera paske siman li ap nan tit la, nan tit videyo sa. Donk wi, m pa bezwen fè sispens, se Rencontres et Mystères oubyen Mystères et Rencontres. Mystères et Rencontres. Jan m t ap di a, mwen ap fè yon ti kòmantè sou emisyon sa byen rapid. Pou moun ki pa konnen, Mystères et Rencontres se yon sòt demisyon ki tankou yon je tou, tankou yon tele-reyalite, kote yon kandida maskilen chita, yo bande zye li, epi gen 5 kandida feminen ki ap diskite pri sa ki se kandida maskilen an. Askilparè gen yon frè tou, yon lajan pou moun ki genyen an. M pa t konnen paske m tou rantre nan premye eleman de kòmantè la. M pa t gade premye epizòd la. Premye epizòd la m pa t gade l paske te genyen twòp polemik otou de li. Kandida maskilen yo te chwazi a, se yon kandida ki se yon kreyatè de kontni, m pa konn kisa l fè ankò nan lavi l, men m konn wè l sou TikTok. Li kreye de kontni ki trè ki trè pwoblematik, ki trè pwoblematik pa rapò avèk tout travay feminis yo ap fè pou dekonstwi de seri de lide. Kontni l yo jeneralman se ensitasyon a la vyolans, kontni l yo se kontni ki ankouraje toksisite nan relasyon santimantal e amourez, sitou toksisite mal yo sou feminen yo. Se, wi, vwala, mwen menm nan sa m te wè, nan kèk kontni m te wè, se sa m ka di, e gen lòt medam ki temwanye tou. E lè teaser premye epizòd emisyon sa te sòti, te gen anpil polemik ki t ap fèt sou rezo yo, antouka nan sèk sa, paske vous le savez, rezo a, yo gen de seri de sfè, yo gen de seri de sèk, gen de bagay ou p ap konnen si se pa nan sèk sa ou ye. Donk dikou, sèk jenn medam feminis ki sou rezo yo sitou, sitou jenn medam yo, yo te fè konnen non, yo pa ta dwe pran moun sa a pou epizòd sa a paske pèsonaj la pa enteresan etou etou. Vwala, e se prensipal rezon ki fè mwen pa t gade premye epizòd la. Epi antre nou, s on tip demisyon ki pa twò koni nan piblik la, epi m potko wè kisa bagay la ye vre. Paske an reyalite, m ap avwe nou sa, mwen te postile pou m te patisipe nan aktivite sa. Paske se Bèl Ide Magazine ki te lanse anons lan, m kwè 14 fevriye ta pral rive. Mwen menm m te konprann se te yon sòt de kreyasyon li t ap ye. M pa t panse se te teyat paske, bon, paske moun ki te lanse l la, medya ki te lanse l la, moun ki ladan l yo, se pa vrèman teyat. M te panse se yon sòt de mini seri oubyen yon lon, antouka, m pa t panse se te yon travay konsa li ta pral ye. Kounye a, lè m wè soti a, m di, oh, e sa Mistè Rankont lan ye, eksetera, eksetera. Epi vwala, m te kalme m, m pa t gad premye epizòd la. Wi, kounye a m tou rantre nan dezyèm eleman de kòmantè la. Kisa k fè m pa t chwazi al pase odisyon pou m te patisipe? Paske jisteman, lè m fin wè e se konsa li ye, m wè se yon emisyon, TV reyalite, show, eksetera, ok, that's it. Kounye a, yo gon moun, m bliye non l, men sanble se youn nan responsab Bèl Ide Magazine, ki te kontakte m deja pou yon emisyon ki lye avèk feminis, eksetera. M pa t ka patisipe paske delè a te twò kout. Sa ankò li te fè tole pami sèk m t ap pale nou an, paske yo t ap pale de avòteman, epi mwen kwè yo te pran 2 ou 3 moun, 3 gason pou pale de sijè a, epi moun ki ap anime emisyon an ankò se 3 jenn gason, epi te gen yon fanm ki te an liy, ki t ap pale nan telefòn, eksetera, pou pale de sijè a. Bon, sa pral depann de jan yo te abòde sijè a paske m pa t twò rete, m te fè yon pase nan live la, m te wè moun yo vre sou plato a, epi m te tande vwa moun nan vre ki te nan telefòn nan, men m pa t rete swiv sijè a. Sa depann de jan yo te abòde li, pou kòmsi pa gen yon grenn fanm. Paske grenn fanm nan, se fanm ki ka ansent, sa vle di gen yon lejitimite fanm nan genyen pou li, gen yon nivo de lejitimite fanm nan genyen, gason an pa genyen l. Li menm, li ka toujou bay yon avi, toujou di sa l panse, eksetera, pa rapò avèk anpati li, pa rapò avèk etid li, sa depann de etid li fè, pa rapò avèk refleksyon li etou etou. Men gen yon nivo de resanti, moun ki ap viv bagay la menm, gason an p ap ka fè l. Dikou, te gen tole pou sa tou. Epi, menm moun sa ki te envite m nan emisyon an, nan, m kwè odisyon an ta pral fèt nan samdi, epi lavèy li ekri m, li di, O, m te bliye di w konsa, odisyon yo ap fèt ankò wi, pou mistè, pou nou gen dezyèm emisyon Mistè Rankont la, l ap fèt demen tèl kote a tèl lè, si w ka vini, va vini. M pa menm kwè m te reponn li menm. Mwen twouve sa se yon mank de respè. Ou vle m patisipe nan travay ou, gen yon jan pou fè sa. Depi sou jan w ap pale m de travay la, sou jan w ap envite m ladan l, sou jan pwosesis la ap fèt pou m okouran de chak pati, pou m klè, pou m konn nan kisa m ap foure kò m nan. Se pou sa m te chwazi pa t patisipe epi m pa t twò renmen fòma emisyon an tou. M panse m tou rantre nan twazyèm eleman de kòmantè la ki se, jan m t ap kontan patisipe, epi sa tou fè lyen ak konsepsyon m sou emisyon an. M pa t twò renmen fòma emisyon an paske je trouve que c'est quelque chose qui existe déjà, ok? Jan sosyete a konstwi a, yo toujou fè w santi a gen gason, anfèt, gon rarte de gason. Gon rarte de gason ki vin fè gon konpetisyon, ok, vwala. Sistèm patriyaka a deja enstale yon konpetisyon antre medam yo, ni pou tèt yo, jan yo ap prezante yo, jan yo viv feminite yo, eksetera. E jan yo pral prezante yo, anfèt, jan yo pral ye pou gason ka vin koutize yo, oubyen pou gason ka chwazi yo, jisteman, se menm konpetisyon sa ki fè kesyon pick me an, m te fè yon videyo sou sa, vin pi pran plas anndan sosyete patriyaka a. Pa rapò avèk sa, m pa t twò apresye jan emisyon an fèt la. Men, lè m vin gade dezyèm epizòd la, j'ai vu que c'était un jeu. Menm si se yon jwèt, m toujou pa apresye jan emisyon an fèt la. Pa kont, si yo ap pran 5 gason kòm kandida, ou konprann, pou yo fè konpetisyon antre yo, pou mwen ka chwazi yonn nan yo, merci Banj, je suis prête à participer parce que c'est pour le fun. C'est pour le fun, c'est pour le plaisir, et cetera, et cetera. Vrèman, si se konsa, m pa gen okenn pwoblèm pou m patisipe. Paske jisteman, se ap yon envès de sa ki deja etabli anndan sistèm nan. E m panse gen yon konpetisyon ki deja egziste antre mesye yo. Men li pa yon konpetisyon de l'être. E pa kòmsi jan yo fè pou fanm nan, se jan m ye nan mwen menm pou m chanje jan m ye, pou m pa rete, pou m pa fè sa m anvi, tout sa m ap fè e pou lòt la. Men, gason an li menm, se sitou nan avwa li. Kisa w posede, machin ou, jan w fre, jan w abiye, mak rad ou met sou ou, mak bijou ou, mak pafen ou, kantite lajan ou ka bay fanm nan, kantite lajan ou ka envesti nan relasyon etou etou. Donk, an gwo, ben se sa twazyèm eleman de kòmantè mwen an te ye. Katriyèm nan, se pretandant m te pi renmen an, lòl. Jisteman, pretandant m te pi renmen an, se pretandant ki genyen an. M te vrèman renmen jan li te patisipe. Se yon moun, kòman m te ka di w sa, ki konn tèt li e ki konn kisa l vin regle nan jwèt la e ki konnen tou kòman pou l manage sa l ap fè a pou l atenn objektif li. M vrèman te renmen jan li te jwe a. E si jan l jwe a se yon moun konsa li ye tou, mwen te byen renmen l. Si w ap gade videyo sa, bizou. Se te yon bèl pèfòmans pou jwèt la. Epi, bon, kandida a, se yon moun mwen te konn wè sou Instagram, m te renmen foto li anpil, e menm yon fwa mwen te kwaze l, lè sa Jessica Généus te ap fè pwojeksyon fim li an isit, li te la lè sa, mwen te salye l epi mwen te di l m te byen renmen foto yo, eksetera. Men, pou moun mwen wè ki patisipe nan jwèt la, li te yon ti jan fad, kòmsi, bon, mwen medam yo t ap plede di li gen bèl vwa, pou mwa, ok, li ka toujou gen bèl vwa, men mwen, vwa a pa rive sou mwen, jan m wè medam yo ap di a. Apre sa, pou mwen, li te manke yon ti, kòman dire? M pa jwenn mo a non, gon vibe, gon groove, gon ti piman, gon ti chalè, e pou mwen, li te manke. Men sinon, se yon bèl jenn gason ki gon bèl wotè, epi lè l t ap prezante l la, m wè li di, Bon, li gen bagay l ap regle a lavi l. Donk sa, li enteresan. Dènye pwen m ap bay kòmantè m sou li, se eprèv yo. Eprèv yo te fè medam yo pase a. M kwè te gen 5 eprèv an tou. Premye a, se yon lèt. E, non, anfen, eprèv sa pa t tou prezan non. Men medam yo fin prezante tèt yo, epi apati de yon lèt yo te ekri pou pretandan an, jenn gason an, li t ap fè yon chwa, si m byen, si m pa twonpe, si m byen sonje. M panse m t ap kontan li lèt yo. Wi, emisyon an te ka pi long, men m t ap kontan tande yon ti ekstrè de chak lèt medam yo te ekri pou pretandan an, pou jenòm nan. Apre sa, te gen yon pati kote m wè moun yo kòmante plis sou li. Se kote medam yo kòmsi ap di ok men kiyès pou yo voye ale. Men kiyès pou yo voye ale. Pati sa pèsonèlman, m pa gen, anfèt, li yon ti jan anbigi pou mwen, li yon ti jan pwoblematik. Gon bò, li ranfòse kesyon e konpetisyon antre medam yo. Yon lòt bò tou, li ka, kòman m te ka di sa la, yon fason pou fair play, kòmsi, ok, m dakò. Bon, antouka, kòm se pa tout ki te mete tèt yo ansanm pou retire youn, se yon jis yon ti papye yo te ba yo chak. Brèf, antouka, ale gade emisyon an, si nou gen yon ti tan, epi n a di m sa nou panse nan kòmantè a. Epi, te gon lòt eprèv kote pretandan an t ap poze chak moun yon kesyon. Antouka, jan m di a, se yon bagay ki pou rilaks, pou trip, eksetera. Gen kèk kesyon mwen te twouve ki te vo lapèn d'être posées e ki te enteresan. 2 ou 3 konsa. Men apre sa, bon, e, se te, se yon jeu. Epi, te gen pati kote medam yo ap danse a, ankò yon fwa, pretandant ki genyen an, li te mete tout li menm. M wè l danse, li vire, li, an gwo, eprèv yo, yo pa mal, dapre mwen. Men, ka gen omwen yonn ki, kòman m te ka di sa la, ki yon ti kras pi serye. Pi serye nan sans ki pa rete nan nivo jwèt la sèlman. Bon, petèt ke se moun ki t ap jwe yo tou ki pa t leve nivo a. Brèf, antouka. Dènye bagay, se yon kesyon mwen genyen. Si gen yonn nan nou la a ki gen repons lan, osinon si gen yon moun ki òganize emisyon an, osinon ki patisipe ladan l, ki gen repons lan, nou ka mete nan kòmantè a. M ta renmen konnen kòman yo chwazi mesye yo. Èske se yon odisyon yo pase pou mesye yo, jan mwen menm m ta pral pase odisyon mwen si m te chwazi patisipe? Si wi, sa vle di èske gen tout, te deja gen mwens gason ki postile, ki fè se konsa yo fè jwèt la? Antouka, m ta renmen konnen kòman yo chwazi pretandan maskilen yo. Èske se jis mande yo mande l pou l patisipe nan emisyon an oubyen, antouka, m ta renmen konn sa. Epi, pou pwochen emisyon an, si nou ta renmen ke gen 5 pretandan gason epi pretandan fanm nan men mwen, m pare. Mwen pare, bande zye mwen, fè m tande moun yo k ap pale, ou konprann? M gentan prepare kesyon m la, m pare, m pare pou Mystère Rencontre, pou se mwen ki pretandant feminin nan, epi 5 gason ap jwe. 5 gason ap mete tout sa yo konnen deyò pou yo ka. Brèf. Men, gon dènye bagay, e kòmsi m te wè pretandan maskilen an, li te gen yon sòt de desepsyon lè moun ki genyen jwèt la, pretandant ki te genyen an te di konsa e lajan an l ap chwazi olye de gason an. Si w ap gade videyo sa, poukisa w te desi? Humm di m. Videyo sa fini la pou jodi a, m espere li te fè nou plezi, pa ezite like, kòmante, pataje, abone. Di mwen nan kòmantè a e si ou gade emisyon sa, ki avi w de emisyon an, ki avi w de medya sa tou, paske mwen kwè branch medya li wi, li poko gen 3 zan non. Si l gen 3 zan, li poko gen 4 an. Li gen de seri de kontni e li ap pwopoze, bay avi w sou li epi vwala, si w gen yon bagay kèlkonk k ap pase nan aktyalite a la ou ta renmen mwen kòmante, pa ezite di l nan kòmantè a tou. Epi mwen ap kontan fè sa depi li mache nan vibe la, depi li ale a sa k ap pase nan kay la. Vwala, mèsi ankò ou menm ki abone, si w poko fè sa, pa ezite fè l. Bye bye, randevou pou yon lòt videyo. Mwah!